7 fevriye, nouvèl endepandans, etsetera. Se yon je. Youn nan bagay ke Jean-Claude. E mesye Gérard Gourgue tou, fò nou kapab ajoute sa pou moun yo, ke l te oblije rale kò l byen vit tou, m pa menm kwè l te menm fè 2 mwa menm nan konsèy sa a, ke li te oblije, pou di moun yo, krake pòt la ke pou l te sòti ladan l. Ebyen, se lan sa m pral rive avèk nou. Sonje 86, sa l ye, se l'utopie de la démocratie. Itopi, sa vle di espwa. Te gen yon espwa, yon chanjman. Pa egzanp, mwen menm ki te abite Kafou Fèy, w ap wè lan zòn bò lakay mwen, lan riyèl Foucha, paske zòn Kafou Fèy la nou te gen 2 Foucha, gen Ti Foucha, gen Gwo Foucha. Lan zòn bò lakay mwen, lan Monseyè Giyon an, pou wè asosyasyon katye yo, y ap netwaye lari. Sa vle di, te genyen yon espwa ke yon bagay fondamantal pral chanje. Men, fò m di w tou, depi lè militè yo te pran pouvwa CNG an, ebyen w te genyen des acteurs de la société civile, des mouvements de femmes, des mouvements de jeunes, ki te trè sispèk, ki t ap kritike rejim lan, ki te di, a yon CNG konsa, pa gen yon, nou p ap fè yon pa kita, yon panago. Donk, e Nanfi li menm li te toujou ap reyasire opinyon piblik la, non nou menm militè, nou p ap pran pouvwa a la, paske gon bagay ki enpòtan pou moun yo konprann. La notion de transition, li pral kòmanse enstitisyonalize dans les sciences sociales avèk yon liv ke yon politològ ameriken oubyen etazinyen ki rele Samuel P. Huntington pral pibliye, tit liv lan se te La troisième vague de la démocratisation. Lan liv sa, Samuel Huntington eksplike kòman an Pòtigal an 1974, militè yo pral bay yon koudeta kont le régime de Salazar. Donk, e militè yo pa kenbe pouvwa la, yo pral pase pouvwa la ba sivil. Sa vle di, Nanfi te toujou itilize yon diskou ki similè pou montre nou menm militè, se tankou la révolution de los Claveles, sa k te pase an Pòtigal lan, nou menm, nou pral konvoke yon nouvèl konstitisyon, nou pral òganize eleksyon, nou se fasilitatè yon tach ke nou ye, men nou p ap kenbe pouvwa lan. Ebyen, premye bagay nou pral wè manifestasyon sosyete sivil lan, ou te genyen Fò Dimanch an 1963, te gen yon masak ki te fèt kont prizonye politik, etsetera. Ebyen, ou pral wè an avril 1986, 87, dat lan echape mwen, pral gen yon mobilizasyon pou kont Fò Dimanch. Ebyen, ou pral wè rejim Henri Namphy an, li pral fasilite reprezay sou popilasyon an, gen 4 moun ki pral pèdi lavi yo, ebyen, e depi lè sa a moun yo pral kòmanse wè le vrai visage de CNG an. E lè sa a ke Henri Namphy pa t regrèt pou l te di ke banbòch demokratik la, li fini tou. Ya, ebyen, lan sans sa a, depi lè sa a ki ou pral wè, ou pral genyen des associations de la société civile ki pral di, a, fò n veye moun sa yo, veye yo, ou konprann, sonje ou pral gen fanm saj, ou konprann, gwoup, yon ekip gwoup jèn, paske sonje, anpil jèn sa yo, yo menm, se premye fwa lan vi yo, yo te pral konnen sa yo rele demokrasi. Jèn yo, yo te gen yon foug, n ap tann eleksyon pou n al vote. Ebyen, ou pral wè lè mesye Gérard Gourgue retire kò li, ebyen, Gérard Gourgue, ou pral jwenn yon gwo mouvman de la gauche, la sosyal-demokrasi pral pòte Gourgue, e pral gen eleksyon ki pral pwograme, ebyen, eleksyon sa yo, Gérard Gourgue avèk Sylvio Claude, yo se de moun ki te lan trè bòn posti, e gen anpil tèz ki di se Gérard Gourgue ki ta pral gen eleksyon sa yo, ebyen, ou pral wè militè yo, yo pral pwovoke sa nou rele l'Himalaya de la ruelle Vaillant. Donk, l'Himalaya kote yo pral kraze eleksyon yo. Donk, se pou montre w ke sosyete sivil lan, depi lè sa, gwoup jèn yo, gwoup entèlektyèl yo, gwoup atis yo, gwoup jounalis yo, yo te toujou la pou ap pwoteste. Donk, la nou ap rantre lan fonksyon sosyete sivil la. Sa vle di, depi lan debi tranzisyon an, dayè, 27 mas 1987, ou pral genyen pwomilgasyon de nouvo konstitisyon, w ap wè anpil konstitiyan yo, yo soti dan la sosyete sivil. Paske sosyete sivil la gen anpil fwa lan literati nou itilize, nou di se yon tiers secteur ki gen, ki pa anndan sektè ekonomik lan, men ki pa anndan aparèy politik lan tou. Se yon sektè ki antre l'économique et la politique. Ebyen, aktè sosyete sivil yo, yo pral gen yon gwo wòl, premyèman, lan konstitisyon an, paske konstitisyon an li menm li genyen tout yon ideyoloji, tout yon filozofi de yon nouvèl enstitisyonalizasyon de la choz politik yo te vle mete. Sosyete sivil la jwe yon gwo wòl. Sosyete sivil la pral jwe yon gwo wòl tou dan sa nou kapab rele la dénonciation de l'arbitraire. Arbitrè sa, ke se swa o nivo de CNJ ki pral gen Henri Namphy ladan l, ke se swa o nivo de rejim ki pral genyen Prosper Avril ladan li, ke se swa lè Henri Namphy pral ba Maniga, pa egzanp, koudeta, e ou te menm gen yon sosyete sivil tou ki te kont fason ke mesye Lesly Maniga te pran pouvwa lan 18 janvye 1988, yo te di kòman w fè al pran pouvwa sou 100 moun Riyèl Vayan yo. Sa vle di ou te genyen des acteurs de la société civile ki te toujou sispèk, ki te di ke rejim di Maniga, li pa t genyen sifizaman, li te gen legalite, men li pa t gen sifizaman de lejitimite. Donk sa. Bon, ki fè ke, bon, sou kesyon Lesly Maniga, ke gen anpil ank ki koule. Men èske selon ou menm, Lesly Maniga, ke kote l te di ke lame a te enkontounab lè sa a, ke èske se kalkil sa a ke Lesly te fè, ke, bon, m kwè ke gen anpil moun de regrete memwa ki kontinye ap pale de Lesly Maniga kòm pami, e ke kòmsi se yon pèt ke prezidan Maniga ye vrèman ke pou Ayiti, ke pou valè moun ke li fòme un peu partout, lè fini ke se konsa ke li ta gen pouvwa a, men ke li pa t, li te toujou di ke lame te enkontounab. Antanke sosyològ, kisa w kapab di nou sou pawòl sa ke Lesly Maniga te pwononse a? Bon, pou kòmanse, m ap di ke dans l'opinion publique, Maniga, Mesye Lesly Maniga, se yon moun ke yo poko etidye. E m ap, m pale de li nan tèz doktora, men m ap fè rechèch sou li toujou. Maniga ban m 2 entèvyou, Maren an plen an 2005, se yon mesye ki te ekstrèmman janti, ekstrèmman koutwa. Moun yo, Maniga se yon bagay konplèks li ye. E la, nou p ap gen tan pou n pale de Maniga, m ap ban nou sèlman yon ti lòs, yon ti apèsi. Premyèman, fò nou konnen mwen se yon ansyen pwofesè envite lan Syans Po. Maniga, li etidye lan Syans Po e Maniga se pwofesè lan seri. Mesye ki te fonde, youn nan fondatè Syans Po, se youn nan pi gwo reyalis, doctrine du réalisme politique. Maniga, li etidye an Frans avèk les théoriciens du réalisme. Pa egzanp, dans le réalisme politique, si nou pran li, pa egzanp, depi les travaux de Thucydides ki ekri sur la guerre de Péloponnèse, pase pa Nicolas Machiavel ki ekri Le Prince, yo pral di w la raison d'État. Sa vle di yo pral di w la politik, li pa fonksyone avèk la morale judéo-chrétienne. La politique, li gen yon moral tou espesifik. Sa se pa yon syans de sen. Ya, donk, lan politik, yo di w konsa, la fin justifie les moyens. Se pa mwayen ou itilize pou pran pouvwa, men se kisa w pral fè avèk pouvwa, premye bagay. Dezyèm bagay ki enteresan, yo di w ke ou pa ka vle enfliyanse sou yon sistèm si w deyò sistèm nan. Dayè, Maniga, l ekri kat. Si m konprann byen, kòk deyò pa batay. Non. Ebyen, Maniga, li ekri 4 ou 5 tom ke m gen lakay mwen ki rele Éventail d'histoire vivante. Ebyen, lan dezyèm, premye ou dezyèm tom lan, li eksplike le risque calculé. Li gen yon atik lan liv lan ki rele Le risque calculé. Sa vle di, politik, se yon aktivite de risk ke li ye. Men lè nou travay le risque an sosyoloji, le risque vle di posiblite de posiblite. Menm jan lè w di kriz lan, tankou Antonio Gramsci di li gen yon ansyen yo poko vle mouri, jèn yo poko vle fèt, ebyen, lè w di yon risk, se yon kou ou fè. Ou ka bon konsa ou ka pa bon. Maniga, se yon risk, se te yon reyalis Maniga te ye. E pou nou konprann reyalis sa, mwen di li etidye mwen avèk fondatè Syans Po a, youn nan pi gwo teyorisyen di reyalis. Sa vle di, sonje sa Maniga pral fè. Maniga wè ke konjonkti lan, se moman li ka antre anndan pouvwa la. Li pase pa eleksyon, ou gen dwa kritike, etsetera, men e pa pou di yon koudeta li te pran, li pran pouvwa. Li pase pa eleksyon, ou gen dwa di, a ki kantite moun ki te ale lan eleksyon sa yo, eleksyon sa yo se te yon grimas. Men tout eleksyon se grimas. Nou Etazini, nou kapab wè sa, pa gen okenn eleksyon ki pafè, oke. Dezyèm bagay pou nou konprann, Maniga, ou pral wè relasyon li avèk Henri Namphy..